Fè m tire on pwofi lan travay la, chè mèt yo. Lan kozman ideyolojik yo, chè frè m yo. Nou an. Mwen ta renmen konnen. Sa se jwèt vre. Pou m kapab jwi lavi m. Mwen deja konsanti. Solèy nan syèl boule, lapli pa janm tonbe. Tout moun kouri kache, moun grangou dechennen. O Bondye, padone pou peche. Bon, se Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Donk e ou menm ki fenk ateri sou chanèl sa, ki fenk dekouvri chanèl sa ki se mèt an valè. Donk e nou la, objektif nou se mete an valè tout atis ayisyen yo, tout atis nou yo, tout èv nou yo, tout èv atis yo, e tout kilti ayisyèn nan an jeneral. Donk jodi a, e objektif videyo sa, nou vin pale w enpe de Beken. Beken nou tout konn atis sa e ki trè popilè e m kapab di pou m pa di se premye oubyen se youn nan pi gwo atis ayisyen ok e ki te ka egziste bon nan mizik ayisyèn nan ki make mizik ayisyèn nan se youn nan pi gwo atis ki make mizik ayisyèn nan donk avèk chanson li ki se tribilasyon ki te fon pakèt Humm yon mega hit ok ki te kouvri tout planèt la so li fon pakèt parkou avèl moute desann an afrik an frans pou m pa site lòt kote m site 2 sa yo sèlman donk e ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la ki fenk dekouvri chanèl la e map envitew al abòne epi like videyo a. E nou pral pati. Donk, anvan m kòmanse, m envite nou al fè sa kounya. Tchaw, n ap pati. Ebyen, Beken, vrè non Beken se Jean Prosper Dauphin. Nou konnen l sou non Beken. Ebyen, Jean Prosper Dauphin, e di Beken, li fèt Kafou, li leve Kafou, li grandi Kafou, tou sa. Epi, A laj de 12 an, li fè yon aksidan, li pèdi yon pye l. E l ap viv avèk endikap depi a laj de 12 an. Ebyen, li gen 35 an karyè, 35 a 6 an karyè. E li make mizik ayisyèn nan. Donk, 12 janvye 2010, li te arive pèdi kay li nan tranbleman an. Bon, donk, li te vin arive al viv sou plas Senpyè. Li fè plizyè ane e avèk madanm li, pitit li. Li gen 5 pitit, men li pa t ap viv avèk toule 5 pitit lan sou plas la. Li t ap viv avèk 3. Donk, se konsa, e apre sa, li vin retounen Kafou, e nan bitasyon papa l, epi pou li al viv. Donk, 35 an karyè yon atis konsa e m pa di li ta sipoze rich nan paske mache mizikal an Ayiti an mache mizikal nou an pa ase ouvè li pa ase gran e kòmsi li kijan m te kapab di Li pa gon imansite, donk, li pa manke machandiz non, li gen machandiz, men, e, li manke popilè, donk, e, m kapab di se Leta ayisyen ki pa t janm pran sa an chaj, ki pa t pran responsablite l, jiska no jou. E, yon atis ki fè tout pakou sa nan mizik, e, pa ta sipoze ap viv mal. E byen ke nèg ki avèk mikwo, ki dèyè mikwo, ki di yo se jounalis kiltirèl, e wadèvè m pa konnen, yo pa janm pale de atis ayisyen, yo pa janm mete yo an valè. E ou menm k ap gad videyo sa, èske ou te konnen bon non atis Beken? Jamè, ou pa t konnen l. Ebyen, tout tan w ap tande radyo, w ap tande emisyon mizik, emisyon konpa, emisyon rap, wadèvè. E gen emisyon ki konn ap bay retwo. E ki konn ap pase dè zansyen mizik. Donk yo pa janm pale de, yo pa janm fè yon emisyon pou yo pale de sa. Donk, E se byen etone. Donk, m sonje lè m nan klas sizyèm ane, e premye konkou m patisipe, se te konkou konesans jeneral, kote ke y ap poze w kesyon sou tout atis, li se atis ameriken, li se atis fransè, y ap mande w vrè non atis la, dat de nesans li, tou sa. E donk, mwen ganyan, mwen soti ganyan plizyè fwa, ou konprann, a sèt epòk, e se te iPad ki t ap mennen lè sa. Ou konprann? iPad MP3. E mwen te ganye, benefisye plizyè iPad pandan 3 fwa deja nan reponn kesyon jeneral. Ok? Poze m kesyon, di m vrè non, ki vrè non tèl atis. M te toujou konnen yo nan tèt mwen. Donk, jèn kounye a pa konnen yo. So, e pa gen radyo, emisyon radyo k ap aprann nou de atis yo. Paske yo pa mete yo an valè. Donk, jounalis yo fè sa tou, yo pa mete yo an valè tou. Donk, e leta pa pran responsablite yo pou yo mete estrikti pou atis yo, pou yo pwoteje èv atis yo. Lè atis yo fè yon mizik, e li sipoze viv de li. Yon sèl mizik sipoze fè atis lan ka manje, viv byen nòmal, ap viv nan yon bèl kay, pou m pa di yon bèl machin tou. Ou konprann? So, ap viv yon vi liks, yon sèl mizik. Depi mizik lan fè yon platnòm, li fè yon mega hit, li sipoze ka viv de li, de èv li. Atis la pa sipoze viv nan mizè. Ou konprann? On pran nèg tankou Beken, l ap viv nan povrete. Ou konprann? Donk, e leta ayisyen pa ankadre li. Menm yo pa voye je sou li pou yo ta di a bay al kay Beken. Pou y ale kòmsi asistans, èd. Yon nèg ki endikape tou. Se pa bò kote atis la sèlman non. Men bò kote endikap ke l genyen an tou. Endikape yo gen plas yo nan sosyete a. Donk, nèg k ap graje gita, k ap fè moun viv, k ap fè moun, k ap rekonfòte moun. Ann serye. Donk, e sa k fè atis jounen jodi yo, atis nan echen may la, k ap viv konnya a, k ap fè mizik, m pa kont yo. E byen ke ansyen mizisyen yo, oubyen ansyen chantè yo, yo te petèt ap fè mizik avèk pasyon, yo te met plis yo menm, yo te fè l avèk pasyon. E tout sa w ap fè nan vi an, ou toujou mete pasyon anvan, love. W ap fè l avèk love, w ap fè l pou love, pou pasyon ke ou genyen pou li. Men, nèg yo pa benefisye anyen. Donk, nèg kounye a, e sa k fè m pa kont yo pou y ap fè kòb yo, ya. Donk, yon nèg ki fè tout tan l ap defann yon pèp, ap chante pou yon pèp, pou yon nasyon, jounen jodi a l ap viv nan povrete. Hein? Kot pèp sa li t ap chante pou li a? So, m kapab di e atis kounye a yo, pa egzanp de nèg sa yo. Donk, lè n ap pede jwe pwogram, fè gig, fè kòb, se pa gaspiye yo nan bitch, nan, hein, pou m pa repete vye mo, pou n pa gaspiye yo nan bouzen, nan dwòg, alkòl sèlman. Mesye, fè ekonomi pou lè n mouri, mesye, pou n kite pou fanmi nou. Fanmi nou ka viv, mesye. Paske fanmi nou p ap viv de èv nou yo lè yo mouri. Si n te nan yon peyi serye, nou t ap evolye nan yon peyi serye. Fanmi nou te ka, madanm, pitit nou, fanmi nou an jeneral t ap viv, t ap viv, yo t ap depan de èv nou. Menm jan a Bob Marley, hein, menm jan avèk Biggie, Tupac, pou m site sa yo sèlman. Chak ane, nèg sa yo, yo soti albòm pou yo, disk, ok, yo fè mix avèk mizik yo te soti deja, yo pran vwa yo, kòmsi yo fè disk, jan w konnen yon albòm nòmal, yo soti pou yo epi yo fè vant siyati nòmal pou yo. Epi gen yon biwo pou fanmi yo touche kòb chak mwa. Ann serye. Men an Ayiti pa genyen l. Sa vle di mesye si n ap fè kòb nou, fè kòb nou rèd. Ok, m pa kont nou, moun k ap kritike nou. Paske nou pa ka fè tout tan n ap chante pou yon pèp non. Ap chante mizè pèp la non. Pèp sa l pral bliye nou pandan li nan mizè, ok, l ap tande mizik nou, l ap fredone, l ap konsome nou. Men kou ba yo vin bon pou yo, yo bliye w. Yo bliye si w te konn rekonfòte yo. Ou konprann, yo p ap ba w valè ankò. So nou pa ka fè tout tan n ap chante pou pèp, pou pèp ayisyen. Ok? Donk, e, n ap chante pou pèp, men fò nou fè mizik ki komèsyal tou pou n fè kòb nou tou. M pa kont nou, ok? Atis kounye a yo. Gen anpil nèg k ap pale yo mal, ok? M p ap pale yo mal mwen menm. So, se konsa. So, bagay yo pa fèt pou jwèt, fò n ka viv de li. Teknoloji a vin avanse kounye a, ok? E majorite atis yo mouri pòv, men ann pa bliye mizisyen, atis, se yon enstriman ki endispansab a la nati. Donk, Sa vle di, yo gen gwo enpòtans. Men, ann Ayiti, n pa ba yo enpòtans. Ebyen, n ap tounen sou Beken. Se yon nèg ki gen 35 an karyè. 35 an karyè. Avèk yon bwa gita, l ap graje. 35 an karyè. E yon nèg ki te konn jwe nan lari tou. Ok, w ap peye l, l ap graje gita, l ap jwe pou ou, l ap pèfòme. E donk, se la tout popilarite yo te konstwi, te sòti. Donk, li te leve tou nan yon milye twoubadou. Ok, jwe gita, e bat tanbou, tchatcha, graje tchatcha, graje gita, se konsa li te leve. Malgre se li ki te atis sèlman nan fanmi an, se li ki te soti mizisyen nan fanmi an, pa t gen lòt mizisyen nan fanmi an. Donk, se yon nèg ki fèt Kafou, e m sot di l deja, li leve Kafou, fè tout karyè l Kafou. Donk, li toujou ap viv Kafou, men dan la povrete. Donk, dèfwa, moun ka lonje men ba li pou l manje. E se konsa. L ap viv avèk strès, tou sa. Lè l gade l wè tout karyè sa l fè, 35 an karyè. E se si, apre Ayiti, nan ki peyi ankò yon nèg ap oze pran mizik yon nèg oubyen hooks nan yon mizik yon nèg? Tankou, plizyè nèg fè sa nan mizik Beken, mete sou mizik yo, ou konprann? Non, san ou pa mande pèmisyon. Donk se paske Leta ayisyen pa jere, pa pwoteje èv atis yo ki fè sa rive, sa pa t sipoze rive, sa pa sipoze fèt. Ou konprann? Ou sipoze al nan yon biwo dwa dotè, ou di men kòb ou bay, men konbe kòb lwa ap ekri, ap di men konbe kòb ou dwe bay, ou konprann? Pou pran yon mizik yon atis, fè yon adaptasyon, oubyen pou whatever. Lè sa a, nèg la t ap viv de èv li. Tout nèg pran l jan yo vle. Yo fè pil hit, fè pil kòb yo a mizik nèg la. Donk, li pa bon. So, e m kwè ke videyo a p ap twò long, se la n ap mete yon fen nan videyo a, e pwochènman, e randevou nou se samdi ak dimanch. Demen si Dye vle n gen yon live ankò, kote ke n pral pale de yon lòt atis, e ki se Toto Nesesite. Donk, m panse ke si videyo a te fè w plezi, e si w te aprann de li tou, e kote ke ou pa t konn anpil bagay de Beken, Donk malgre nou pat pale twòp de li menm, e m panse ke nan yon pwochèn videyo n ap fè yon videyo live, n ap fè yon videyo pou n pale de li. N ap fè yon live pou n pale de Beken. Donk e Jean Prosper Dauphin e aka Beken. Donk m panse ke ou menm ki pat konn vrè non an, e m panse ke menm jan ou pat konnen l an, gon lòt moun ki pat konnen l tou, pataje videyo a, pa bliye fè sa pou lòt moun konn non Beken tou, konn vrè non l. Donk e pa bliye like, kite yon kòmantè tou. So se te yon plezi pou m te avèk nou e non pa m se Peterson, non pa m toujou pa m. Se mwen menm menm nan. Donk e pa bliye ou sou chanèl mèt an valè. Ok, n ap mete an valè tout sa yo pa mete an valè. Tchaw!